gason ki gen vyann, fò gen, fò plen pou gen vyann. M pa renmen gason ki gen zo. M gon patnè, mezanmi m pa gen avèk sexy yo, sexy yo, dayè m renmen nou anpil. M gon patnè m ki te renmen yon sexy. M di yo, ti dam sa sexy. Nan demen misye al plumen fanm nan, lè misye vini, misye di m l ap plumen fanm nan e kòm se yon aksidan moto l fè. Tout tèlman kò l fè l mal. Misye di l plumen sexy a, wala di yon aksidan moto l fè. Ba yo mal. Men kòmsi, e chak moun gen vibe yo. Mwen m gon sexy m konnen ki sexy ki konn gouye. Ki konn fè Ki vibe prefere w? Ou renmen vibe sexy oubyen vibe gwo fanm nan? Cheri, pa mete m nan, pa mete m, m wè sa w bezwen fè a. Non, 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 pa fè sa. Pa fè sa, m pa gen kan, m nan kan koko a. Ok. M nan kan koko a, ou konprann? Men si w t ap chwazi youn, kiyès ou t ap chwazi? Ou wè pandan w ap di sa, mwen, ou konn sa m renmen nan sexy yo? Mwen kòmsi, lè mwen ale, sexy a met nan pwent kabann nan. But, kabann sa pa nan wotè. Ok, ou renmen sexy, ou renmen gwo, but si w, ok, si w t ap chwazi youn, Kite m di w, kite m di w, gon bagay m renmen. M renmen lè m met sexy yo nan pwent kabann nan, m mete yo sou kan, M leve pye a konsa e m fè yo pase men yo konsa nan pye a. Paske yo flexible, yo flexible, yo. Non, e pa pou fleksiblite a non. Men kòmsi fason w ap gade bagay la li nice. Ok. On fanm kò bouda w bay pòz sa, ou p ap jwenn tankou feeling w ap jwenn, ou p ap jwenn li, men pa kont ou pran plezi nan dèyè an. Non, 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 nan fason met, non, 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 e pa back shot m ap pale w. Lè w ale fanm nan mete sou pwent kabann nan. Non, ou t ap pale de fanm sexy an, men nan fanm gwo bouda. Sa se plezi ou jwenn nan fanm sexy an, men gwo bouda menm ou pran plezi nan bouda lè w ap gad bouda. Men si w t ap chwazi youn nan de sa yo, ou t ap pran pozisyon bay yo oubyen ou t ap pran feeling bouda? Mwen m p ap ba w manti, tankou li klè, e m se yon nèg ki klè, m pi renmen fanm ki gen bouda, tout moun konn sa la deja. Sa vle di, ok, kisa w ap di fanm sexy yo la menm? Menm fanm sexy yo m renmen yo, m ap still kontinye plumen yo, paske pa gen lavi san yo. Men ou chwazi fanm gwo bouda nan plas sexy. Se yon chwa li ye, menm jan tou m te ka chwazi gen madanm. Nou tande medam, medam sexy yo, nou tande k ap sipòte nou. M renmen yo, bon m renmen yo vre, bon m renmen yo vre. M renmen medam sexy yo, ben m di sa deja, gen de, bon m di w, gen de vibe, gen de vibe m ap bezwen, yon fanm gwo bouda p ap ban mwen l cheri. Ou renmen yo, men prefere w se gwo bouda. M pa renmen kesyon sa. M pa renmen Men se sa w di la, men ou gentan reponn li wi. Ann tounen l dèyè. Ou reponn kesyon an deja. Ou gentan reponn li Toto. Banm di w, gade, Timoun, Toto reponn kesyon an wi. E demwazèl la bezwen mete m nan zen ansanm avèk sexy yo. Mwen m di, gen de moman, wè si nan lavi an tankou ou te gen yon bouton chak tan, tankou chak tan m anvi plumen pou m seleksyone fi an pou m fè l sexy oubyen gwo, Li tap aleyatwa, ou wè l on bon jou la m deside. Tonton banm poze yon kesyon, konbyen fi ou ka, a konbyen fi ou ka al nan relasyon pa jou? A konbyen fi m ka al nan relasyon pa jou? Bon, e, nenpòt gason ap di w 1000 menm. Sa pral depann nan. Men m ap pale de Toto, m pap pale de nenpòt gason. Nan reyalite a, pa jou? An reyalite. Men bon, an reyalite, mwen m son moun ki fidèl, tankou al pa jou an, li pa tap fè sans, men kòmsi an tèm de kapasite, m panse ke m, ann di 5. 5, èske sa rive w fè l deja? Ah, mwen m di w, nou pa nan reyalite a, m di w sa deja, m son moun ki fidèl. Ok, ann antre nan reyalite a, ann pale de reyalite a, paske m panse ke lè w ap poze medam yo kesyon, se reyalite. M pa janm bay manti isi an cheri, ou pa bezwen pè, ou mèt pale, ou mèt pale, ou ka poze kesyon, ou pa bezwen pè, ok? Just poze kesyon ou vle. Ok, ann antre nan reyalite a. Depi w poze kesyon ak respè, ak lanmou, baton. An konbyen fi Toto kouche pa jou defa èske sa rive on fwa ou kouche plizyè fi nan on sèl jou an ou te gen randevou a youn sa ale. Ok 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 m sonje te gon fèt mwen m te dil deja mezanmi m te fon m te nan on fèt m te fon fèt aprè fèt la vin kraze gon moun ki rele m Lè m rive nan, lè m rive kot moun nan, m panse m pral dòmi a moun nan, m depi w aprè fèt, moun nan rele w pou w vin dòmi avè l, ou gentan konnen se kraze k pral gen. Aprè fèt tanboulou, jan moun yo di an. Ah men, yeah. Epi lè m rive, lè m rive m jwenn 4 moun, plis li menm fè 5. Sa vle di ou pran tou le 5. Vwala. Imajine w. Men te, nou te gen ti akonpayman alkòl, konnen se te fèt. Ou konprann? Men kòmsi nan, dans la vraie vie, m ka pran, e sa fè m toujou mete l 5. M just mete l 5 sèlman. Paske, tankou, m son moun. Paske ou fè eksperyans lan deja, ou gentan wè kòman. Yeah, paske m son moun, tankou pa egzanp avèk sa m ap fè a nan moman la, li pran anpil enèji m. Se nan moman sa m ap pale avè w la la, 3. 3. Yeah, se nan moman la. Nan moman n ap pale an la, an reyalite an, konbyen fi Toto genyen? Konbyen fi? Zewo. Sof manman m ki nan kè m. E manman cheri si w ap gad live sa la cheri m dou m renmen w cheri doudou. Talè manmi. M renmen w cheri doudou. M renmen w mi amor. So ou selibatè? Wi m selibatè cheri. Manmi fèmen pòt lan. Toto selibatè? Sa, poukisa w selibatè? E konbyen tan w genyen depi w selibatè? E konbyen tan m genyen depi m selibatè? Avril, jen, jiyè, jiyè, m gen 3 mwa wi. 3 mwa. Poukisa? Paske moun nan kite m, nou pa nan relasyon ankò. Sa k fè l kite w? Èske se paske w t al nan krèy lan ki fè l te kite w? Non, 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 non. Sa bagay krèy la fèt depi lè m te Ayiti. Ok. Bagay sa yo Kote w ye la aktyèlman la? Nan moman la m Sendomeng. Ou Sendomeng. Ou selibatè. Yeah, m selibatè cheri. Madanm ou kite w poukisa? Paske m twò vakabon. Ok, men èske pou sa l te kite w lan te gen rapò avèk on lòt krèy ankò oubyen poukisa? Ou vle foure m nan krèy, ou vle kòmsi pou m di w nan live lan kòmsi m renmen krèy? Wi, gon epòk m te renmen krèy, men m pap janm fè bagay sa nan vi m ankò cheri. M te renmen krèy anpil, anpil. Ou pran leson paske fanm nan kite w. M pa t pran leson. Ou panse m t ap al fè, m te panse m t al fè krèy, on fanm pral konnen m pral fè krèy? Serye cheri? Si fi ap kite m, l ap kite m pou dezòd. Paske m trè dezòd wi. Ok, ou selibatè men a konbyen fi w ap pale pou le moman la? Tankou w ap pale de, tankou pou antre nan relasyon. Ti flirt, ti flirt. Wi, a konbyen fi w ap flète la? 5, 5, 5. M ap flirt a 5 fi nan moman la. 5 fi? Waw. Dekri kèk nan yo pou nou. Jamè de la vie chérie. Èske se, èske gen nan yo ki fi, gen sexy, gen sexy, gen sexy, figi piblik? Non, m pa melanje a figi, sa m pa ladann menm. Sa m pa ladann menm. Ou te mèt tankou, pandan moman la, ou te mèt te fanm ki pi, depi w wè ou gentan sou TikTok oubyen w ap fè menm bagay avè m, m pa fè wout sa menm. Ok, kay la pa gen 2 atis. Non, e pa pou, non, non, e pa pou sa non. Tankou, sa ka rive kòmsi, ann di on fanm ki chantez nan moman la. Sa depan de jan moun nan vann tèt li sou rezo a, m ka mete m an koup a moun nan. Men tankou al pran moun ki sou TikTok, ki renmen tankou depi se live zen oubyen depi li toujou ap fè, ou konprann? Moun sa yo menm ou nan relasyon avè l, kou gon pwoblèm, ou pral nan, ou pral nan, ou pral fè pati de zen an tou. Sa vle di m pa, ou konprann? M pa fè, m pa fè sa. M pa fè wout sa. Sa fè m plezi, paske m renmen. Konbyen sexy avèk gwo fi nan 5 sa yo, konbyen sexy a gwo fi ou gen ladan yo la? Non monchè, kounya la si m imajine w, imajine w, moun m ap flirt avè l nan moman an, anba live lan la. Li just bezwen, tande, imajine w wi, li just bezwen konnen, paske de tout fason se swa l sexy oubyen li gon fòm nòmal. Imajine w m just di sexy epi m. Èske tou le 5 fi sa yo konnen w ap flirt avèk, èske gen youn nan yo k konnen lòt? Konnen lòt nan ki sans? Tankou èske yo rekonèt lòt nan 5 fi sa yo? Kòman pou mwen, men kot respè a? M pa fè l konsa. Ok. Ou wè menm lè m te gen mennaj m, lè m depi wè m ap pale avèk yon moun. Ok, men kote w di konsa w flète a 5 fi an la, e si e si lòt yo anba live lan yo tande? Lè m di w flète a, lè m di w flète a, tankou nou just pale, nou konn, nou konn. Non, fèmen pòt lan. Nou just pale, tankou ou pa konn ou chat avèk yon moun, ou just ap chat avèk yon moun. Wi, w ap chat, men flète an ka mennen nenpòt bagay. Flète a ka mennen menm maryaj menm cheri. Nou zanmi men pa oblije fanm ou, jan mizik la di. Vwala, vwala, men nou pa oblije plimen tou non. Presizyon. Ou ka flirt avèk yon moun epi ou pa, ou pa, epi flirt la ka dire yon jou menm. Moun sa yo, yo Sendomeng ansanm avè w oubyen yo lòt? Ou pa gen kesyon konsa pou poze m madanm. Anmi, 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 mwen, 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 nan kisa m pran la? M renmen ti piti, m renmen w wi. Si m gon, si m gon ti zanmi m ta renmen w flète avè l tou. Non, non, m pa fonksyone konsa cheri. Oh, figi piblik m ye cheri, m pa ka lage m konsa. Wi, pa fè l sa. Non, on zanmi m, mwen ta renmen w flète avè l. Èske sa t ap Non, pou sa w pa di w gon zanmi w, ou ta renmen m kraze l pito. Pou sa e flète. Men e flète ou wè m sanble? Ou pa, m pa fre, m pa sanble kraze, m pa sanble plimen men. Men, ou genlè bon nan flète an. Non, m pa bon. M pa bon nan flète a menm. Paske moun nan p ap janm al kraze konsa, fò w ka bay moun nan bèl ti pawòl. Pale pou mwen cheri, pale pou mwen. Pale pou mwen. Ou pa ka pale pou ou, e k pou pale pou tèt ou. Pale pou tèt mwen. E mezanmi, yo envite m nan pwòp live mwen la wi. M renmen sa wi. Ou fè m kontan la. Ou wè jan m ap souri? Anben se sa l ye, ou sipoze kontan. Yeah, ou fè m kontan. M gen lontan m pa tande ti kesyon. Sèl Lavenn sa k konn poze kesyon. M gon ti zanmi m, m gon ti zanmi m ki di l renmen w. Ki lajè bouda l? I mean li apresye w. Ki lajè bouda l? Senti 8 bouda 40. Se sa w ka alamòd cheri. Pa fè sa, m di w pa fè, ah, sa w fè la, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Eskize m wi fanm sexy yo, eskize m. Tankou ou gen fòm cheri, ou gen fòm pa w, tankou ou renmen kò w jan w renmen, jan w renmen l lan, moun ki sexy an renmen tèt li tou. Ou wè si yon sexy moute la, l ap di menm bagay avè w, l ap di se fanm sexy k ap mennen tout gwo fanm pase twalèt. Li ka toujou, li ka pale pou tèt pa l, mwen m ap pale de tèt mwen. Men pa di lòt yo pa alamòd cheri, pa fè sa. M pa di yo pa alamòd non, m di se nou k alamòd. Sexy an gen dwa monte la l di se yo k alamòd. Ban m fè yon ti sondaj, ban m fè yon ti sondaj. M pral mete sexy, fanm gwo bouda, m pral gade yon bagay mwen. Mezanmi, ban m pa fè sa papa. Ann fè konparezon. Ban m pa fè sa papa. Pa fè l papa. Ok, Non, an nou, ann fè l. Non, sa k ap bèl anpil, ann fè l. N ap fè l. Ok, nou pral fè l. Mande moun yo si yo vote. Timoun, èske nou vote? Oh, m poko menm fè bagay la, w ap mande si yo vote. Oh! Non, si yo vote pou fè l, èske yo vote pou fè l? Non, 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 n ap mete l, n ap mete l talè. M ap mete yon ti mizik talè.